Sa w genyen menm? Eksplike m sa w genyen menm. On ti pipi m ap fè. Sa misye gen la menm? Yon ti pipi w ap fè menm. Pipi a boule w mete w nan eta sa. Ou pa gason monchè. On nèg ki ban m kou. Pale avè m non. On nèg ki ban m kou. Al moutre m sa, al moutre m misye. Bon konnen m gen nenpòt 7 a 8 zan mare la kay la. N apèn sot gen lanmò, non, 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 non. Misye mèt gen pwen menm, m ap touye li menm. Men wotè nèg la wi. Avan w sonje yon, Men wotè wi menm. Avan w sonje yon nèg akolad nou touye. Nèg la gen parantèz tout sa. Ou touye nèg a figi l nou pa ka touye misye men non, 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 nou touye nèg la. Wè. Non, nou touye, non, nou touye nèg la. Pa ban m Touye m, non, touye nèg la. Se woy men. Yo, bon, mwen, moutre nèg la. Non, non, moutre nèg la. Non, moutre, non, moutre nèg la. Ann ale, monchè. Mesye. Degaje w, Mwen twò bèl sou misye, mesye. Ann ale, mesye. Eh, Malo. Fè mwen. Misye, misye. Misye, misye, misye. Misye, men. Misye, misye, misye pa menm nan tande a. Se mwen, sa k genyen? E pa ou, monchè, e pa ou. Se mwen. Se mwen. Kisa w genyen? Kisa n genyen? Se mwen. Que mon âme repose en paix. Ah, que mon âme repose en paix. Que votre âme repose en paix.